Nou retwouve nou nan opital Ofatma Dèkay. Nou la pa solidarite a tout viktim nan depatman Sid la. Dabò pou nou te kapab remèt lopital la yon lo tant ke y ap byen bezwen. Answit, yon seri de medikaman, yon seri de materyèl medikal. Epi natirèlman nou la tou pou nou fè solidarite avèk ekip nou, ekip Medsen an Avan yo, ki prezan depi premye jou tranblemanntè la. N ap remèsye Danove Dieufort, doktè Danove, ki li menm te pran tout dispozisyon kòm prezidan komisyon sante nan An Avan pou l te mobilize tout jèn medsen sa yo pou yo te kapab vini Okay, pou yo ede jan yo kapab. Men e moman sa a n ap di An Avan avèk depite Jerry Tardieu mèsi paske yo ban nou yon seri de tant ke nou kapab mete malad e ke nou pral opere yo. Nou gen 2 blòk operatwa flanban nèf, nou gen yon jeneratris. Nou di nou deja mèsi. Samdi a, nou te genyen 90 pasyan ke nou te oblije manadje. Nou pase 2 jou kote ke lopital la sèvi avèk rezèv li, trè pe de don ki vini, ki pa sifizan, ki ka kenbe. Avèk ekip ke nou genyen an, nou pral opere le maksimòm de pasyan ke posib pou nou jwenn yon rezilta pou nou ka ale an avan. Elan solidarite sa a, se pa sèlman An Avan. Fò m di ou ke nou ta renmen remèsye tou Jack Bauer Foundation. Nou ta renmen remèsye tou IHI, ki espesyalize nan limanitè. Nou ta renmen remèsye tou Sunrise Airways, Nami Travel, ki te pèmèt nou fè transpò yo. E nou ta renmen menm remèsye Hero, ki fasilite transpò malad nou yo pou nou. Transpò malad nou yo, transpò elipòte. Donk tout moun sa yo pote men, pote kole avèk nou. Se moman kote pou nou met tèt nou ansanm pou nou avanse. E se yon tèt ansanm ki pou fèt avèk yon men soude pou l pa lache ankò menm jan l te lache nan premye 12 janvye. Antouka, nou di w mèsi. Mil mèsi nan non popilasyon an pou èd ke w ban nou. Nou pral opere malad yo.